Nou mete kominikasyon meri an nan lari e pou nou mande machann yo 2 jou. 2 jou an ki sa l ye? Jedi, vandredi pou netwaye tout mache ki andeyò yo, pou netwaye tout sektè kote tout moun ap pase. Ki sa l ye? Pandan se tan sa l ye laprès, nou t ap fè yon bon travay. Jodi an, nou mande machann yo 2 jou pou netwaye. Nou mande tout sektè yo, tout biznisman yo, pou ouvri magazen yo, pou n wè si n te ka kite Petyonvil a yon lòt imaj. Jodi a, majistra Kesnel Orvil pran angajman ansanm avèk katèl enterimè yo pou n wè si n ka jwenn yon konsansis o nivo de komin de Petyonvil, paske komin Petyonvil, m panse ane nou te konnen, m ap pale de an 1978, 98 kòman Petyonvil te ye. Jodi a nou soti kominikasyon nou atravè tout machann, tout sektè, tout moun ki gen de pou o nivo de komin de Petyonvil, pou yo ba nou 2 jou pou nou ka pwòpte Petyonvil. 2 jou an ki sa l ye? Le jou jedi se pou tout santral o nivo de komin Petyonvil, lè w di ri Lama, ri Igo, ri Panamerikèn, e ri Jefwa, e nan Opwen, dèyè simityè, devan Sen Jan Bosko pou n wè si n te ka pote yon imaj bay sektè yo o nivo de komin de Petyonvil. Demen n ap wout Frè, n ap Dèlma, se menm jan tou, nou pral pale avèk machann wout Frè yo pou yo pa ouvri, pou yo pa pran lari, pou n wè si n te ka kite yon imaj o nivo komin nan. Jodi an tou se yon gwo fèt kote tout zansèt yo te goumen pou endepandans, kote tou yo retire yon pakèt bann peyi nan esklavay, kote ke yo retire peyi sa yo ki te nan esklavay, yo ba yo libète, jodi a fè 234 ane. Se nan omaj sa a tou, nou lanse pwogram ke nou genyen o nivo de komin Petyonvil lan pou nou wè si n te ka kite Petyonvil a yon lòt imaj. M pa konnen si gen kesyon. Pwogram sa a batize e gon non? Pwogram nan, li gon non wi. An nou wè si Petyonvil ka vin pi bèl menm jan n te ye an. Se konsa nou di Petyonvilwaz, pa tout sektè k ap viv ladan l, pa tout kouch, ki kout men yo ka ba nou o nivo de komin nan pou nou wè si n te ka netwaye Petyonvil. Donk ou di nou pale avèk machann yo pou yo te ka ba nou 2 jou, men èske n ap kenbe? Wi, l kenbe, ou wè li a kenbe, ou wè tout magazen fèmen, ou pa wè okenn machann nan lari, okontrè ou wè tout machann y ap bat bravo, kè yo kontan, yo di bon, yo p ap vann fatra ankò, yo di y ap pran fon kominikasyon ansanm avèk meri an pou yo wè si yo ta kite Petyonvil a yon lòt. Men atravè ri Rigo, nou konnen ki te gen yon pakèt pil fatra, kòman sa ye? Nou pran tout deja, si w pase w ap wè lari a bèl, w ap wè se moun k ap jwe boul nan lari an, w ap wè menm ti jèn yo, yo kontan, yo felisite meri an ki fè yon bèl travay, ki soti yon bon arete. Arete a se mande machann yo 2 jou pou yo fonksyone, pou yo ka fè pwòpte pou yo. Asesè a Mazan te fè konnen ke pa t gen posiblite pou yo te kapab jete fatra yo, sitou lè yo ranmase li, kote yo te konn al jete yo a vin gen difikilte, yo pa ka jwenn espas. Jounen jodi a, èske se yon lòt kote nou jwenn pou nou jete fatra, oubyen se yon antant ki fèt avèk kote nou te konn jete l dabò? Bon, ou konnen tout bagay gen dil, se yon antant ki fèt paske sit fatra nou te konn jete yo o nivo de Laboul 12, w ap wè sektè prive a bloke l, se Site Solèy n al jete, Koutche n al jete. Jodi an m panse nou menm jounalis nou konn kòman sistèm nan ye. E sa m ap di, m ap di m ap remèsye BDO tou k ap ba nou gwo sipò o nivo de materyèl yo voye prete nou tou pou nou wè si n te ka clean Petyonvil. E n ap di tout sektè e t ap gade travay lan, patisipasyon ke m ap mande yo pou yo mete men nan travay Petyonvil lan, ann ede moun k ap jete fatra nan lari a pou n di Petyonvil se la nou manje, se la nou bwè, pou n di moun yo pa jete fatra nan lari ankò, paske Petyonvil se la eskanp figi nou li ye, ann kite yon lòt imaj. Èske n ap gen yon sistèm poubèl ki an swa, ki pou la pou machann yo, sitou lè yo fin vann nan lari an? Ki jan de aktivite ke nou pral kreye aprè pou ekate twòp fatra nan lari an, sitou m konnen atravè rezo yo, se sa k ap fè la une, meri Petyonvil salòp, yo pa vle netwaye fatra yo, e lari an toujou sal. Kòman nou mesaj sa rive bò kote pa nou? Bon, sa m ap di tou, n ap di tou, gen 5 komin teritwa pèdi, tout komin sa yo se Petyonvil yo monte. Se poutèt sa nou mete kominikasyon meri an deyò pou n di machann yo ba nou 2 jou pou nou ka fè pwòpte nan meri an. Lè m mande yo 2 jou an, men vwari toujou travay 3 fwa pa jou, maten, midi, aswè, nou toujou pase pran fatra yo. Se kesyon de sit fatra nou pa ka, pou nou pa vle sit fatra fèt o nivo de komin nan pou sit fatra depase nou pou nou pa rele lòt sektè. Se nan kad sa nou mete kominikasyon nou nan lari an, nou pale avèk tout machann yo pou nou wè kòman ke pou nou ka kite Petyonvil vin yon lòt imaj. Men ki sanksyon nou pral pran pou moun ki toujou avèk machin ki sot lakay yo avèk fatra ki vin depoze nan Petyonvil depi yo wè yon ti pil fatra, yo toujou met kanpe machin yo, voye fatra sou li. Mwen menm menm kòm jounalis mwen wè sa a de grenn zye. Seksyon n ap pran kont moun k ap jete fatra nan lari yo, nou di yo sa n ap ba yo 15 jou prizon, yo gon amann de 150 mil goud y ap peye. E si sa pa ta respekte, kisa n ap fè? E si sa pa respekte, nou gen ajan de brigad tou, nou pral mete nan pwen fiks yo tou, jis pou n wè kòman nou ka kite Petyonvil. Pou nou wè si n te ka kite Petyonvil. M salye laprès pale, ekri e televize, laprès an liy ki la a. Jodi a prezans mwen, sa vle di anpil. Aprè nou fin fè chita pale avèk majistra komin nan e avèk delege depatmantal de Lwès la, nou menm antanke kòdonatè, kòdonatè Diogèl, kòdonatè Bèlis, e kòdonatè Jan Jeremi, DG Choupit, epi DG Didi, nou te chita ansanm pou nou te reflechi sou jou sa a. Jou sa a se jou jedi a ke n ap pran chak jou, chak semèn, jou jedi a pou netwayaj anndan komin Petyonvil. Sa vle di kisa? Bagay la make m anpil e nou menm nou te vle fè sa paske Petyonvil merite sa. Paske Petyonvil gen 16 blòk, 5 seksyon kominal, 54 katye. Jodi a, mwen menm antanke kòdonatè depatmantal de Lwès, nou voye yon siyal klè ba tout lòt komin yo. Se poutèt sa, jodi a, pye m atè a, prezans m atè a. E m voye yon gwo kout chapo pou majistra Normil Kesner ki tande konsèy la. E m voye yon gwo kout chapo pou DDO, lè w di delege depatmantal de Lwès la, ou vle di delegasyon depatmantal de Lwès, avèk tout majistra, nou fè yon sèl. Nou makònen ansanm avèk tout staf mwen yo wè k la a, ki nan delegasyon depatmantal de Lwès yo, tout nèg sa yo, yo fè pye sòl, nou atè a e n ap travay. Donk yon bèl inisyativ konsa, li pa t osi fasil pa rapò avèk machann yo pou ta tande majistra oubyen pou ta tande nou, men kòman sa te ye pou desizyon sa a? Premye bagay la se kominikasyon. Otomatikman ou fè kominikasyon pase a bò kot machann yo, e machann yo sot bat bravo paske yo pa t panse sou yon tèl inisyativ konsa. Ebyen jodi a yo wè yon tèl inisyativ konsa, yo kontan, yo bat bravo. E nou felisite yo tou difèt ke yo te tande nou pou travay sa te posib jounen jodi a. E travay la posib e n ap kontinye ap travay la chak jedi. E nou gon yon travay nou te kòmanse avan, se te chak dimanch devan legliz yo, kote nou pa t vle okenn machann chita devan legliz la, paske pandan pawòl Bondye ap preche, pandan pawòl Bondye ap pale, ebyen nou pa ta kapab pa debleye devan legliz. Nou voye yon gwo kout, gwo kokenn chenn chapo pou vwari, moun vwari, moun vwari yo, yo merite bravo. Sitou pou delege Vilpiji, Gregory Vilpiji antanke direktè vwari, misye te pye sòl atè a, l atè a jiskaprezan la. E nou menm, nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon sèl travay anndan komin nan. Gen espwa pou komin Petyonvil retounen menm jan l te ye oparavan? E depi gen volonte, depi nou tout mete tèt nou ansanm, Petyonvil gen espwa, Petyonvil ap reviv e l posib pou nou reviv ankò menm jan avèk Petyonvil lontan paske nou ka fè l. Nou ka fè l, e lè m di nou ka fè l la, paske depi nou met tèt nou ansanm, sa nou di anndan komin Petyonvil la se li k ap respekte. Travay la gon delè l ap kanpe oubyen èske travay la ap kontinye? L ap kontinye chak jedi. Chak jedi? Chak jedi. E demen si Dye vle n ap sou wout frè. Demen si Dye vle n ap sou wout frè. E nou tou anonse sa. Paske kote nou pral fè netwayaj menm jan w wè n fè l la, sou wout de frè. E pou n kapab fè tout vizibilite pou tout komin nan nèt kapab konprann netwayaj la e tout pèp la pou n mete yo nan anbyans yo. E pou antre lekòl la tou, e k ap vin la an mwa doktòb la. E m ap tou pwofite pale de li, paske nou pral chita avèk ni majistra a, ni delege depatmantal de Lwès la, e avèk tout ansanm kòdonatè yo, avèk ekip vwari a, ekip delegasyon an, ekip lameri, e pou nou di se aprè lekòl fin antre, machann ap kapab chita nan lari. Sa se yon lòt aspè nou pral chita sou li e nou pral travay sou li. E si w gen yon mesaj anvè abitan k ap viv nan Petyonvil yo e poukwa pa ti machann yo si se pa t ap ye? Nou remèsye ti machann yo an premyèman, paske ti machann yo fè prèv yo konprann. E yo konprann yo pèdi jounen an, menm si nou yo konprann yo t ap fè yon pakèt kòb jodi a, men yo oblije tande nou, nou bat bravo pou yo. E sa nou vle di popilasyon e Petyonvil, Petyonvilwaz yo, ebyen ann mete tèt nou ansanm. Tout sektè prive, tout moun k ap fè politik, ebyen ann bay lameri a posiblite e materyèl, ebyen pou nou kapab fè travay sa a, jan w wè n ap fè l la la. Pa egzanp, nou manke materyèl. Si sektè prive mete men nan pat la, epi moun k ap fè politik mete men nan pat la, epi gouvènman santral mete men nan pat la, lè sa ap genyen materyèl ki pou al jwenn meri Petyonvil, lè sa pou nou fè travay la jan nou dwe fè l la. Donk jiska prezan tout bagay ap dewoule trè byen? Jiska prezan tout bagay trè byen la, e nou menm nou kanpe la sou de pye, jis pou tout fatra fin ranmase devan nou, avan nou deplase. Se nou k pou remèsye w. E mwen k pou remèsye w. Mèsi anpil. Depi yè mwen nan lari a, e mwen fè nay nan lari a, e mwen chita ansanm avèk tout sektè ki nan mache yo, moun k ap vann nan mache yo, sitou machann fèy, machann pwodui alimantè, tout moun yo m pale avèk yo, m di yo men kisa bagay la ye. Epi yo konprann mwen e yo tande m. Paske mwen menm avèk majistra a, kesyon Nòvil nou te chita sou dosye mache a, nou te di, majistra a te di m bon, nou pa ka pran mache a 24 sou 24. Epi nou te chèche yon antant, nou te di jedi, nou batize l jedi lari blanch. Epi vrèman vre, donk, mwen menm mwen vini avèk machann yo, lè m pale avèk yo, m panse yo kapab tande m, epi yo tande m. Epi ou wè nou akouche travay sa w wè a. Donk, èske gen espwa pou Petyonvil retounen pwòp menm jan l te ye oparavan? Bon, mwen menm, tout tan majistra a kanpe avèk mwen sou menm pwojè l kanpe a, sou menm liy nan l kanpe a, mwen menm m ap travay, m ap ba l lari a jan l vle l la. Kounye a se majistra li menm ki pral konnen, etanke majistra ki pral pale avèk Leta santral pou nou ka jwenn CRT, travo piblik, tout moun yo nèt, SNGRS, pou nou mete ansanm, pou nou pote kole pou Petyonvil toujou rete pwòp. Donk travay la p ap kanpe? Travay la p ap kanpe, l ap la chak jedi e chak dimanch n ap fè yon karavàn kote ke nou pral pwòpte lari a, nou pral leve tout machann yo pou tout moun mache nan vil la, ale legliz, omwen nan aprèmidi si moun yo kapab, lekòl pral ouvè, si yo kapab chache lavi yo, gen dwa chache lavi yo. Men, nou mande gen 2 jou, jedi e dimanch, pou lari a jan w wè l la la. Donk, yon mesaj anvè machann yo, e sa l t ap ye? M ap di machann yo, yo se manman m, yo se tout pou mwen. Mwen pa, kòdonatè a pa gen pwoblèm avèk yo. M gade m di yo mèsi pou sajès yo, paske yo konprann mwen, mwen pale avèk yo, e m se sèl kòdonatè, depi m pale avèk yo, yo tande m. M ap di yo mèsi, mwen konprann bagay yo, lekòl pral ouvè. Mwen konnen yo bezwen degaje yo. Men nou konnen nou gen komin nan. Se sèl li menm nou gen, nou gen nenpòt 6 komin ki anndan komin Petyonvil. Mwen pa ka pouse yo, majistra Kesnel Norvil pa ka kouri dèyè yo, nou p ap britalize yo, men fò yo konprann kòdonatè a lè m pale avèk yo, pou yo konprann mwen, paske Petyonvil se pou nou. Petyonvil wa, Petyonvil waj yo, Petyonvil pa ka peri. Petyonvil se pou nou e n ap toujou kenbe eskanp figi komin nan. Mèsi. Nou fè pati de kabinè Kesnel Normil. Inisyativ sa se yon inisyativ ki pran avèk tout ekip la nèt. Di ekip direktè afè politik la ki se Mas e Fred Masnen, afè sosyal, direktris afè sosyal, avèk tou lè 3 majis mè yo ki se majistra Kesnel Normil, majistra e Amazan, majistra Amazan e majistra Blondine. Epi nou kab di se yon ekip k ap fè travay sa la, se yon inisyativ n ap pran chak jedi pou nou fè. Lè nou desann la anndan manman koze a, n ap di kòdonatè Jeremi, konprann, avèk ekip li tou kanpe tou. N ap di tou nou gen tou e kòdonatè Jogèl ki kòdonatè meri a, yo tout kanpe la. Sa ki pi enpòtan, se ke nou konnen travay sa a se yon travay pèp li ye. Se pou an favè tout moun. Paske tout ap di Petyonvil sal, Petyonvil sal, Majistra salòp, men nou konnen Petyonvil, Petyonvil waz li ye. Men pwojè Majistra genyen, e se la ekip la ap travay, m wè Jeremi pa t avanse sou li, se ke machann yo nou pral wè si nou ka ba yo sachè. Paske chak jou, y ap ranmase fatra, y ap mete l nan yon sachè nwa, epi konpresib la ap pase pran l. Nou wè misye pa t ajoute sa, mwen ajoute l. Se sa nou pral fè, kenbe komin nan pwòp. Al la, sa lè jedi k ap vini, nou ap jwenn tout fatra sa yo. Se ke fatra ap mwens e n ap gen mwens travay tou. E si sa pa ta respekte, kisa n ap pran kont sa? Bon, e bon, si l pa ta respekte, nou di si abusons de la future, il faut abuser des choses, nou p ap di si l ap respekte. E fòk li respekte. Se pa si l pa respekte non, fòk li respekte. Paske se yon dwa, se yon devwa pou n kenbe Petyonvil pwòp. E o nivo de sekirite tou, menm lè n kenbe l, n ap kenbe l pwòp la, n ap kenbe l o nivo de sekirite tou. Nou kab di menm sekirite komin nan tou, Majistra Kesnel Normil, li kenbe komin nan o nivo de sekirite. Jounen jodi a nou konnen Petyonvil se sant kòmèsyal peyi a. Nou di, nou tout nèt, menm jounalis, tout moun ki nan komin nan, machann, antreprenè, moun ki gen biznis yo, nou ap fè yon sèl pou n di n ap bay Petyonvil yon lòt eskanp figi. Epi nou di Petyonvil p ap peri. N ap remèsye tout jounalis, tout medya ki pote sipò avè nou anndan komin nan, ou konprann, pou inisyativ sa a ka rive pi lwen. Menm moun ki nan dyaspora yo, ki sòti nan Petyonvil, komin Petyonvil, y ap kontan sa k ap fèt la. E n ap salye tout moun ki nan dyaspora yo tou, paske sa k ap fèt la la, yo kontan l e yo renmen l tou. Men pou l rive al jwenn dyaspora yo, se medya an liy yo, se jounalis ki pou fè l rive. Se l'une des raisons si medya e dyaspora yo ap viv sa la. N ap remèsye tout jounalis ki pote sipò avè nou anndan komin nan pou fè vizibilite sa pase. Mèsi anpil. E non pa m se Jean Robert Vincent, pòtpawòl Alaso, ki fè pati de kabinè Kesnel Normil, menm jan avèk tout lòt moun ki fè pati kabinè a. Mèsi. M di nou mèsi, mesye. Anpil, anpil, anpil. Paske machin pa ka vire, moto pa ka vire, moun a pye pa ka mache. Bon, kounye a m satisfè anpil, anpil, anpil. Satisfè ankò, ankò. M tèlman kontan, an jwa m. Donk ou ta renmen pou travay la kontinye? Kontinye, pa kanpe. Kontinye. Paske lè lari a bèl la, tout moun ka mache. Ok, ou di lè lari a bèl, tout moun ka mache, sa vle di fòk Petyonvil pwòp. Yo pwòp, yo pwòp. Yo pwòp. Kote pandan se pwòp. Donk se yon mesaj pou majistra Bon, m kontan pou sa l ap fè a, m ta renmen l kontinye jan l kontinye a, pi devan pou l pa bay pwoblèm. Paske m konnen lè yo ap vini, yo vini an byen, men kou yo kòmanse fè de twa jou, men bagay yo chanje. Wi, m konn sa. Paske avan gou, yo toujou bay avan gou. Men aprè de twa lè, bagay yo chanje. Men m ta renmen pou l kontinye pou toutan, li la toujou. Men, si w gen yon mesaj anvè machann parèy ou yo, pou yo ka kenbe mache a pwòp, pwòp. Sa l t ap ye? Bon, sa l t ap ye? Sa l t ap ye pou tout machann, lè w fè yon fatra, w ta sanble l, ou ranmase l. Moun, si se yon moun k ap ranmase l, pou moun nan ranmase l, oubyen ou menm si se ou k ap peye ranmase l, ou peye ranmase l. Se sa m ta kite pou machann Petyonvil. Paske machann Petyonvil yo, yo salòp anpil. Jiska prezan, a konbyen pousan ke w satisfè de travay ki fèt la? 100% di 100% ankò, m kontan anpil. Donk ou te atann a sa oubyen ou te bezwen sa fèt? M pa t atann a sa non, men m te bezwen sa fèt. Paske m pa t espere yo t ap ka fini jodi. Ok, mèsi. Mwen pa kontan pase la. Li pase. Men m kontan poutèt mache a pwòp la, l netwaye, nou t ap viv nan fatra. Kounye a lè w te met chay la, e sou fatra n ap mete l, men nou santi n alèz jodi a. Paske nou pwòp jodi a, mache a byen netwaye pou nou, nou ta mande pou l toujou kenbe konsa. N ap kontan anpil. Men fò nou kenbe mache a pwòp tou. Pa egzanp, machann pwason yo, machann poul yo, lè yo fini a bwat katon an, fò yo fè yon fason ansanm avè l pou yo pa lage l atè a. Wi, enben oke. E ban m di nou, èske nou te atann avèk jan de travay sa ki k ap fèt la? Wi, nou kont, wi, nou t atann, yo te di nou sa. Yo te mache, yo te fè ti pale avè nou, yo te di jodi a, se yon jou kote ke lameri ap vin travay, ap vin travay. Menm nou ka viv byen nan perimèt la. Pou nou pa ouvri, nou pa t ouvri non, se kounye a ou konnen kòman lavi a ye, kòman bagay yo ye, nou oblije fè ti mete deyò. Ok, ok. Dakò. Si w gen yon mesaj anvè majistra, se sa t ap ye? Si w gen yon mesaj anvè majistra de Petyonvil la, se sa t ap ye? Kòman l ap ye? Si w gen yon mesaj. Kisa w ta renmen di majistra pou travay la? Bon, nou di l mèsi, nou kontan, nou dwe di l mèsi anpil pou sa l fè pou nou an. E pou nou l fè l paske e la nou pral, se la n chache lavi pitit nou. Lekòl pral ouvri nan men nou, nou pa gen lòt kote ankò pou nou mete, la n chache lavi pitit nou. Nou kontan, nou voye di l gran mèsi. Ok, mèsi. Prezante seremoni Bwa Kayiman pandan ke gen yon pwòpte ki ap fèt nan mache a. Antanke machann poul ki ap vann nan mache a, kòman w wè travay sa rive sou ou? Travay la bèl wi. Travay la bèl paske e la m chita, e la tab mwen ye. Malgre yo te di m pa t ap gen mache, m oblije vini kanmenm vin gade a 7 è a m rive la m vin gade. Paske m te di depi yo ban m bale, m ap antre nan bale. Men vin pa gen bale, m ouvè ti komès mwen pou m fè kòb mwen e timoun yo. Men travay la vrèman bèl. M ap di majistra Lòmil mèsi anpil pou sa l fè a. Paske li gen nenpòt 3 mwa la depi gon fatra ki rèd nan Petyonvil la la, machin pa ka pase, moun pa ka pase. E nou pa tèlman vann tou poutèt fatra. Si pa t gen fatra, nou t ap vann paske tout pyeton t ap pase alèz. Nou t ap vann, timoun lekòl yo t ap pase trè alèz. M ap di majistra Lòmil mèsi pou sa l fè a. M ap di kòdonatè Jeremi mèsi pou sa l, pou travay ki fèt la, pou lapwòpte a. E antanke nou menm machann, èske n ap toujou kenbe pwòpte a pou nou pa fè anpil fatra nan lari an? Pa rapò avèk machann poul yo ki toujou lage bwat katon yo atè a? Wi, n ap kenbe pwòpte a. Depi yo ba nou, chak aprè midi nou toujou netwaye. Men fò nou gon pozisyon, gen moun k ap netwaye pou nou jwenn yon pozisyon. Lè nou peye yo, leve fatra ki dèyè tab nou an pou yo jwenn kote pou y al mete. Jounen jodi a, yon mesaj avèk tout machann ki ap vann nan mache ansanm avèk ou, kisa l t ap ye nan kad netwayaj la? Pou tout machann kontan menm jan avèk mwen, pou tout kontan pou travay la ki fèt la, paske mwen santi mwen chita la m lejè kote m chita. E kenbe lari an pwòp tou, pou enpeche fatra anbarase nou. Enpeche fatra anbarase nou, paske vè konn ap moute sou tout pye nou la. Mwen konn achte yon manje tèlman sant la moute m pa ka manyen manje a m fè jounen an konsa. E kounye a si w vle ou ka mete yon chodyè la ou fè manje. Wi m fè manje m manje. Nou konn boukannen ti vyann lè aprè midi la. M santi m lejè depi m maten. Ok, nou remèsye w. Mwen kontan anpil pou travay la ki fèt. Dakò. W ap di mèsi avèk majistra Normil? Mèsi avèk majistra Normil avèk kòdonatè Jeremi. Dakò, mèsi. Mèsi anpil. Ki fè travay la. M bat yon gran bravo pou nou tout, yon gran kout, yon gwo kout chapo pou nou tout nèt. M ankouraje nou. M ta renmen pou Petyonvil toujou rete pwòp jan l ye a. Ok. Donk, avèk machann yo la, si w gen yon mesaj, paske nan kominote n ap viv lan la, se kisa l t ap ye? Yon mesaj anvè machann yo, e kisa l t ap ye? Bon, mesaj anvè de machann yo, difisil pou m di l. Paske sa fè difisil pou m di l, paske m pa konn sou ki baz ou ta vle pale. Bon, toujou sou baz pwòpte a. An, pou bay pwòpte a? Anben, ki mesaj m te ka bay pou baz pwòpte a? Se jis, kèlkeswa machann ki ta renmen pwòpte sa ki fèt lan, e ni nou menm tou ki ap fè pwòpte a, li gon lòd tou nou ta dwe pase. Menm si se machann sa ki ap vann la, si fatra sa li gen dèyè do l lan la, pou l ta, lè l fin vann, pou l ranmase li, pou l mete l nan sachè, men fòk ta gen yon poubèl, lè l fin mete l nan sachè a, lè l pral lakay li, pou l ta pase lage l nan poubèl la. Se sèlman m ka di. Donk fòk gon estrikti nòmalman ke pou lameri a mete sou pye, epi lè ke nou menm nou pran fatra mete yon kote pou lameri li menm li pase pou l pran. Ant li pase pran oubyen tou gon poubèl ki te mèt deyò lari. Ok. Mèsi. Ok. Alèz se travay ke majistra fè a, donk nou la nou prezan fò nou ka ajoute kèlke mo. Ou se youn nan responsab ki la. Bon, e sa te fè m plezi paske se nan salte kounye a nan pwòpte. Viv majistra, viv kòdonatè a pou toutan e dètan. E se fini. Donk nou la, n ap eseye bon lè, anfas wa la te gon gwo pil fatra nan riyèl Rigo, kounye a la se jèn ti gason k ap jwe foutbòl. Donk nou satisfè kanmenm. Nòmalman tout bagay oke. Men pa pouvwa majistra ki kòdonatè li ye. Kòm ou chofè moto la, ou konnen te pou l fè yon lè ou grangou, lè w achte yon manje, e kijan w manje l, e pa egzanp, demen si depi w ap achte l la w ap wè kijan w ap manje l, èske ou ka di nou kòman? Bon, nan moman fatra a, lè w achte yon manje kòm se kache w kache, men kounye a la, ou mèt ouvè kò w. Menm lè gen ti mouch k ap pase, men kanmenm sa pa fè w pè, pa gen move sant k ap bat ou. A men ok, mèsi. Pa gen pwoblèm, mèsi. Ti granmoun! Ti granmoun! Ti granmoun! Sa fè? Sa fè? Pa konprann anyen non mesye.